Zanmi m, ou konn abitye dòmi avèk telefòn ou anba tèt ou, anba zorye, oubyen sou kabann kote w ap dòmi an? Ebyen, m vin di w ke sa genyen gwo danje ladan l, paske telefòn nan genyen yon elektwomanyetik ladan l, li genyen yon radyasyon ladan l ki genyen efè negatif sou sante nou. Se ke lè w pran yon telefòn, ou dòmi avè l anba tèt ou, anba zorye oubyen sou kabann kote w ap dòmi an, sa vin pèmèt ou riske avèk sa k rele kansè nan sèvo, ou riske pou fè sa k rele depresyon, ou riske pou fè sa k rele ensomni, se ke ou vin pa gen somèy, ou p ap ka dòmi byen. Paske telefòn nan genyen yon elektwomanyetik ladan l, epi li gen yon radyasyon ladan l ki gen gwo efè negatif sou sante nou. Se ke si w te konn abitye dòmi avèk telefòn e kote ke w ap dòmi an, m vin di w ke ou pa sipoze dòmi avèk telefòn anba tèt ou, sou kabann oubyen anba zorye. E pataje videyo an fason pou plis moun ka konnen yo pa sipoze dòmi avèk telefòn anba tèt yo, anba zorye yo oubyen sou kabann kote ke y ap dòmi an. Lè ke w pral dòmi, ou sipoze elwanye w de telefòn nan yon fason pou elektwomanyetik telefòn nan genyen an, radyasyon telefòn nan genyen an pou li pa fè efè sou sante w.